Pitit ou Jezikri k ap viv e k ap renye au siècle des siècles. Amèn. Maten an nou gen onè pou nou resevwa avèk nou pastè Denis ki la ansanm avèk nou. Donk depi byen lontan, se yon bon zanmi pwòch a nou menm. Donk maten an li vini pa bò isit pou li kapab pote pawòl Bondye. Donk nou di Bondye mèsi pou prezans li pandan sèvitè ap pase. Ann aplodi Sentespri Bondye nan lavi li. Zye m se sou ou li ye sèlman. M pa konn kilè w ap aji pou mwen. Tankou yon bebe ki bezwen manman l, se konsa. Zye m se sou ou, m pa konn kilè. Tankou yon bebe, se konsa nanm mwen bezwen w. Zye m se sou ou li ye sèlman. Tankou yon bebe, se konsa nanm mwen bezwen. Ann ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Nou di Bondye mèsi an premye lye e nou di trè chè reveran pastè Ano mèsi dèske l kapab envite nou pou n kapab la maten an, pou n kapab pòt pawòl Bondye pral itilize pou l kapab beni nanm ou maten an. Alò, pou m prezante mwen byen, non mwen se Pastè Rolkin Denis, yon salmis pou Bondye. E mwen se yon vèf. Madanm mwen mouri, men m gen 2 pitit k ap viv avèk mwen di kote de Kilikouda. Kilikouda m abite. E nou te mache nan yon legliz ki se Kwazad Evanjelik Pêcheurs d'Hommes International d'Haïti, Laboul 12. Se la nou moun nan zòn Laboul, Tomasen, nan zòn Petyonvil, se la nou fèt, nou grandi. Epi nou te vwayaje an Repiblik Dominikèn. An Repiblik Dominikèn, nou te oblije al anba yon lòt ministè, ministè dominikèn. Se la nou te leve yon legliz tou nan Sendomeng, jiskojodi ki an bòn fonksyon, ki se Legliz de Dieu Missionnaire Pentecostal, ke nou gen yon lòt bwa dwat nou k ap dirije l nan moman aktyèl. Alò, e nou gen kèlke moun isi a nou rekonèt, pa egzanp, Salmis Norlin, kèlke lòt moun. E pou nou, se plis ke yon privilèj pou n ansanm avèk ou maten an. Nou te gentan pran yon pati nan lekòl dominikal, nou te beni, e nou beni nan adorasyon yo tou. E kounye a, pou gras Bondye, se nou menm ki pral sèvi yo. Alelouya. Gloire à Dieu. E n ap jwenn pawòl nou maten an, se nan liv Women, Women, chapitre 1, verset 16. Nou envite w kapab kanpe debou pou respè pawòl Bondye a. Nan Bib kreyòl la, li di konsa: Mwen pa wont anonse bòn nouvèl la. Se pouvwa Bondye ki la pou delivre tout moun ki kwè, Jwif yo an premye, apre yo, moun lòt nasyon yo tou. kote ke an fransè nou plis abitye konnen l konsa, car je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Senyè, m nan men w, itilize m jan w toujou fè l. M pa konn pale, men mwen se yon veso nan men w, w a fè sa w vle maten an, pou laglwa non w, nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Amèn. Nou envite w kapab chita. Merci, homme de Dieu. Si nou gen yon tèm n ap bay mesaj maten an, n ap di ann fè yon bon levanjil. Ann fè yon bon levanjil. E nou envite w bay frè w la ki bò kote w la lamen, ou kapab di sa. Ann fè yon bon levanjil. E si nou di ann fè yon bon levanjil, se paske kote nou pale de bon, genyen k pa bon tou. E n ap viv nan yon tan ki vrèman difisil. Nan tan n ap viv la, bon, sa ki rele bon bagay espirityèl, yo an eskasès, sa vle di nou prèske pa ka jwenn yo. Paske nou wè lòm kounye a, yo plis ap chache opòtinite. Lèzòm ap chache opòtinite. Y ap chache kote yo jwenn yon tou pou yo foure tèt yo, pou yo bon, pou yo bay yon moun yon kou, pou yo bon sou yon moun. E sitou nou menm pèp ayisyen. Pèp ayisyen, kounye a tout timoun piti, yo sou kou. Y ap chache aprann kòman pou yo kabre yon moun. Ebyen, maten an nou vin di w, si n ap fè levanjil, ann fè yon bon levanjil. Ann pa viv sou lafòm. Ann pa viv pou nou fè moun wè. Men ann fè yon bon levanjil. Paske, si nou pa fè yon bon levanjil, pi devan, to ou ta, sa pral gen yon gran konsekans pou lavi w. E nou gentan ap viv konsekans yo deja. N ap viv konsekans yo deja. Tout sa w wè n ap pase la nan mond la kòm pèp ayisyen, kote w wè devan lemond kounye a la nou pa anyen, se paske nou pa t ap viv yon bon levanjil. Nou pa fè yon bon levanjil. Nou pa moutre pitit nou yon bon levanjil. Mari pa moutre madanm yo yon bon levanjil. Madanm pa moutre mari yon bon levanjil. Nou lan legliz sou lafòm. Lè chilyen yo m rankontre avèk nasyon sa, yo toujou di, waw, nou toujou bèl lè dimanch maten. Nou toujou byen abiye, sa demontre ke m renmen jan nou ye a. Yo wè ke nou se moun ki relijye. Nou se moun lè n ap vin legliz vre, nou byen abiye, nou anfòm. Kòl nou byen kòlte nan kou nou, ti jip nou sou nou, tout bagay. Men èske vrèman sa n demontre a, èske se sa vrèman ki nan lavi nou? Èske se sa vrèman nou ye? Lè yo wè timoun yo byen bèl, nou vin prezante yo nan tanp la, yo fè nou jire ke pou nou mennen timoun yo nan la prezans de Dye. Èske nou fè travay la vre? Èske ozalantou nou, vwazen nou yo ki pa gen Bondye yo, èske lè yo gade nou, èske se pa lè dimanch la nou met rad la sou nou, yo wè ke nou kretyen? Èske kondwit nou, èv nou yo, nou preche yo avèk èv nou yo, avèk kondwit nou? Mwen menm, m gen de pawòl. M di, mwen gen yon deviz e m gen yon konviksyon. Se sa m vin pataje avèk maten an. Mwen menm, Pastè Walkin Denis, mwen gen yon deviz avèk yon konviksyon. E deviz mwen ak konviksyon mwen, se yo menm pou m fè tout rès lavi m. Deviz mwen pa lòt bagay ke mache nan la sentete avèk Dye. Mache nan la sentete pou Bondye. Pou jiskaske m kite tè sa a. E konviksyon m pa lòt ke rete nan koneksyon avèk Bondye. Anpil moun yo di w y ap preche levanjil, men se slogan yo genyen, se sansasyon y ap fè. Bay bèl pawòl pou fè moun byen avèk yo, pou yo kapab gen popilarite, pou yo pa gen pwoblèm ak moun, pou moun renmen yo. Men, pawòl sa yo, yo vid. Yo san lespri. Pawòl ki vid, ki san lespri, pa kab chanje vi. Li pa kab chanje nanm. Li pa kab mennen w nan syèl. Li pa kab geri. Li pa ka libere. Pawòl ki ka geri, pawòl ki ka libere, pawòl ki ka transfòme, se pawòl ki chaje espri. Apot yo, Senyè Jezi Kris, avèk apot yo, pawòl yo pa t vid, pawòl yo te akonpanye de Lespri. E poutèt sa, lè te gen yon seri de moun ki t ap mache preche levanjil san Lespri, lè demon yo te rankontre avè yo, lè yo t ap pale nan non apot Pòl, yo di, Mwen konn apot Pòl, mwen konn Pyè. Demon yo k di sa wi, e ou menm? Kote w soti m pa konnen w. Si w ap fè levanjil, fè yon bon levanjil. Fè yon levanjil nan zòn kote w ye a pou l ka chanje lavi bandi yo. Fè yon levanjil kote w ye a pou l ka chanje lavi pwostitiye yo. Fè yon levanjil nan zòn ou ye a anvan w ouvè bouch ou pou lòt moun ki bò kote w yo, pou yo kapab resevwa enfliyans levanjil ki nan ou a, pou yo deside chanje lavi yo anvan menm ou pale avèk yo. Yon levanjil, lè demon ap toumante moun nan, pou e pa doktè l al chache, men l prale kay sè entèl, li pral frape pòt tèl pastè, li pral chache pòt tèl sèvant pou vin mete demon an deyò. Ke jounen jodi a nou pa wè bagay sa yo ankò. E menm Bondye yè a, se bon, e menm Bondye sa k la jodi a, e se menm Bondye sa k ap rete etènèlman. Tout sa l te fè yè, li toujou bezwen moun pou l fè l jodi a. Men èske w nan pozisyon pou Bondye itilize w? Gen anpil moun panse, ki panse ke levanjil se bèl pawòl. M vin di w levanjil pa yon bèl pawòl, levanjil c'est une puissance. Levanjil c'est une puissance. Pou moun ki kwè yo. Levanjil se yon pwisans pou tout moun ki kwè. M pa ka fouti di m gen levanjil, m ap fè levanjil, epi se nan bouch pou w wè l, men w pa kapab wè prezans Bondye nan lavi m. Ou pa kab wè pwisans la. Pwisans la, fò w kapab wè l nan lavi m. Mwen menm, mwen se youn. Moun pa fè elòj pou tèt yo. Moun pa dwe fè elòj pou tèt yo, men chak moun konn tèt yo. Ou sipoze konn kiyès ou ye. Ou sipoze konn kisa w gen nan men w. Si w gen yon kouto nan men w, ou sipoze konnen w gen yon kouto nan men w. Si w gen yon epe nan men w, ou sipoze santi pwa epe a, ou sipoze konnen w gen yon epe nan men w. Men si men w vid, ou sipoze konnen men w vid. Se poutèt sa mwen m pa pè pale paske m konn sa k nan men m. M pa pè konfwonte sa l ye a, m pa pè kanpe devan sa l ye a. A zam nan nan men l avèk maji a nan men l, a tout sa l gen nan men l nan, paske m konnen ki zam ki nan men m tou mwen menm. Ou wè bandi yo, oubyen yon lame, li pa pè yon lòt lame k ap vin devan l paske li konnen ki zam ki gen nan men l. Li konnen ki misil li ka lage. Li konnen ki fòs ki nan men l. Ou wè bandi yo, yo konnen ki kalite zam ki nan men yo, yo pa pè nan presyon menm lapolis. Paske yo konnen ki zam ki nan men yo. Men ou menm k ap sèvi Bondye, èske w konn ki zam ki nan men w? Èske w gen yon zam nan men w? Si w te konn sa levanjil te ye, ou t ap chche wi. Mwen menm, m te grandi nan yon zòn, nan yon legliz, kote te gen yon seri de sèvant de Dye, dam de Dye, gason k ap sèvi Bondye. E sa te ban m yon pouse pou m jwenn sa tou. Paske m leve yon kote, kote m wè moun ap priye pou malad, malad yo ap geri. Moun ap chase demon, demon yo prale. E lè yo pote yon maladi sot byen lwen, yo, moun ki nan legliz yo, yo nan legliz la, men yo sot a maladi a byen lwen, nan yon lòt zòn, nan yon lòt pwovens, yo vin kouche maladi a nan legliz la. Lè yo kouche maladi a nan legliz la, moun ki pral priye pou maladi a pa konn maladi a. Men dèske yo konnen se la pwisans la ye, yo pot maladi a la. Moun yo gen demon, yo vin avèk demon, yo mare l, yo pote l nan legliz la. E moun sa yo pral priye pou moun sa ki gen demon an. Yo pral chase demon sa, demon sa prale. E moun sa yo ki gen prezans Bondye pral kòmanse pale, yo pral di, maladi sa, men kote l soti, men kote li pra, men kote yo voye l, men kote yo kloure nanm ou, tout bagay. E ou pral wè moun sa yo leve, yo pral pete kouri. Yo pral pete kouri, yo travèse raje, yo moute montay. Tout moun pa konn kote yo prale, yo ap chante, y ap kouri. Lè yo rive nan montay, yo pral nan yon pyebwa, yo pral dekloure nanm moun nan. San moun pa t di yo si te gen pyebwa nan montay la. San yo pa t konnen kote bagay la te ye. Men Lesentespri itilize yo, sa se pouvwa levanjil. Y ale vrèman nan pyebwa, yo dekloure nanm moun nan. Se pwisans levanjil la sa. E depi yo fin dekloure nanm moun nan, moun sa li geri otomatikman. M konn wè timoun kou yo kase, ou wè moun yo ap vire, ap chante, yo voye timoun nan anlè, yon lòt atrap li dèyè, yo pran de tèt anba, y ap vire l pou yo libere timoun sa. Pèsonn pa pè, yo pran timoun nan p ap mouri. Moun yo konn leve a minui, a inè di maten. Ou tande yo rele anmrey, yo pete pòt lakay yo, yo kouri, paske yo wè gen tèl sèvant pitit li kou l kase lakay li, swa yon lougawou ap manje, swa yon bagay. Yo kouri y al libere timoun nan. Lè yo rive yo wè moun nan vre avèk timoun nan ap soufri, kou l kase vreman. Lè yo rive yo libere timoun nan. Kot bagay sa yo jodi a? Nan mitan nou. Nou menm k ap fè kretyen, nou menm k ap glise levanjil. Si n ap fè levanjil, fè levanjil. Bagay sa yo, nou wè k ap pase nan peyi a, e paske nou pèdi pwisans levanjil. E paske pitit nou yo, sa n ap fè devan yo, n ap pale yo a bouch, n ap mennen yo legliz, men nou fè lòt bagay devan yo. N ap bay manti devan yo. N ap twonpe moun devan yo. Sa n ap ansenye yo a, e pa li n ap fè devan yo. E bon m di w yon bagay. Ou wè timoun nan, ou pa ka fouti di timoun nan konsa, Pa travèse limyè wouj, tande, lè w wè limyè a li vèt, se konsa pou w travèse l pou machin pa frape w. Epi tan, ou menm, w ap travèse lari a, l ret nan pòt la, lè w fin ale, li wè w gad limyè wouj la, ou voup, ou gad anwo, ou gad anba, ou kouri travèse. Lè w voye l lekòl la, l ap fè menm bagay la tou. Timoun nan, lè w di l pa fè yon bagay, se ou, se avèk konduit ou. Se pou mache nan laverite devan timoun nan. Se poutèt sa nou pèdi peyi a. Nou di nou gen tèlman levanjil anndan nou, Ayiti plen levanjil, poutan anyen menm. Nou pa gen levanjil vre. Nou tout se sou blòf nou ye. Kou nou fin sot la a, ou rive lakay ou, se mizik monden an. Nan travay la, tout move pawòl yo nan zòrèy ou. Yo pa pè pale tenten nan zòrèy ou paske yo konnen w se menm bagay avèk yo. Yo pa respekte w, yo fimen nan figi w, yo bwè nan figi w, yo ofri w, ou pran. Epitou nan legliz la ou byen chèlbè. Li pa janm twò ta pou korije, tande. Jis kounye, mizèrikòd, gras Bondye, li la l ap tann ou. Si w vle fè levanjil vre. Voye je w gad dèyè, wè sa w kite, epi w retounen. Fon rega dèyè. Toutotan se yon rega dèyè pou pozitivite, fon rega dèyè nan pozitivite. Al chache sa w kite ki bon an. M pa di w fon rega dèyè al chache sa w kite ki mal. Gen de moun ki te kite yon bagay ki mal, ou pa sipoze sonje sa w te kite mal la. Men lè w kite sa ki bon an dèyè, w ap kontinye mache non. Fon kanpe al chache sa k bon an ou kite dèyè a. Èske w la maten an? Nou kite bon levanjil la dèyè deja. Kounye a n ap mache selon rit mond la. Tout moun ap chache opòtinite. Tout moun ap chache fè fo papye. Tout moun ap chache fè fo bagay pou fè moun wè, pou pote gwo non, pou di m se gwo sesi, m se gwo sela. Opòtinite y ap chache. Men nou kite Bondye deja. Nou ta sipoze vin nan Chili, nan peyi sa, tèlman nou di nou gen levanjil lakay nou, pou nou fè Chilyen kwè nan Bondye n ap sèvi a. Men poutan, nou menm nou kite lakay nou, lè nou vin isit, moun nan te kite, li te kite lakay li avèk yon levanjil, lè l vin isit, kounye a la, li mache selon sa l wè nan peyi sa. Se kounye a, moun nan te legliz, li kòmanse ap kounye a la, kite legliz pezape, l pa legliz ankò, li chite, pèse nen, mete bagay nan pye, ap pèse zòrèy li plizyè kote, fè yon pakèt bagay. M vin di w maten an, si w ap fè levanjil, fè yon bon levanjil. Pa di ke mwen te levanjil, m te gen yon levanjil Ayiti, kounye a m nan yon lòt peyi. Mwen te nan yon levanjil Ayiti, anpil di sa, m te nan yon levanjil Ayiti, men kounye a se nan yon lòt peyi. Levanjil se levanjil, kilti se kilti. Menm levanjil la w ap jwenn tout kote w pase nan tout nasyon. Ou rive la Holanda, ou rive an Espay, ou rive, depi moun k ap fè levanjil la, li gen yon menm espri. Ou chita nan machin nan, ou fèk kwaze yon moun, depi se yon moun k ap fè vrè levanjil la, n ap gen menm langaj. N ap gen menm pawòl. N ap santi nou gon menm amou, n ap santi nou ta vle ret menm kote. Menm lè moun nan po l blanch, lòt la po l jòn, lòt la po l nwa, men n ap santi nou gon menm idantite, nou sanble menm bagay. Epoutan moun ki p ap fè levanjil la, Moun ki p ap fè bon levanjil la, menm lè l te ret nan menm kay avè w, ou santi w depaman avèk moun nan. Ou santi w se de grenn soulye dwat oswa de grenn soulye goch yo chak fè yon bò. Si w ap fè levanjil, fè yon bon levanjil. M pa renmen pale pawòl pa m. M renmen pale pawòl ki nan Bib la. Alelouya. Men sa Pwovèb 3 vèsè 5 di. Pwovèb 3 vèsè 5. Li di, mete tout konfyans ou nan Senyè a, pa gade sou sa ou konnen. Toujou chonje Senyè a nan tout sa w ap fè. Li menm l a montre ou chemen pou w pran. Pa gade sou sa w konnen. Gen anpil moun ki kwè nan konesans yo, nan doktora yo, nan entèlèk yo. Ebyen, se sa k pral echwe yo nan chemen espirityèl la. Gen anpil moun ki panse nan richès yo genyen, nan anpil lajan yo genyen, ki pral fè yo glise de pouvwa Bondye. Wè, menm Jezi di konsa, l ap difisil pou yon nonm rich antre nan wayòm syèl la. E l ap menm pi fasil pou yon chamo pase nan yon je zegwi ke yon nonm rich antre nan wayòm syèl la. E pa san rezon ka fè l di sa. Paske depi moun nan fin gen lajan, oswa moun nan gen twòp konesans, sa vle di moun pa ka pale avè l ankò. E poutan, Bondye li menm kisa l ap chache? Bondye se obeyisans l ap chache. E sa fè w pral wè gen moun ki pa konn li, ki pa konn ekri, ki pa gen anpil lajan, moun sa a, li ka gen pouvwa, li ka gen fòs espirityèl pou l fè anpil bagay nan espirityèl. Men moun ki gen lajan, moun ki gen anpil konesans, kounye a, yo limite de bagay espirityèl. Yo ka pale w de richès yo, yo ka pale w de lajan, yo ka pale w de doktora yo, men sa rele espirityalite, levanjil, pwisans levanjil yo pa konnen l. Al priye avèk yon moun ki gen demon, lajan pa ka, lajan pa ka met demon deyò. Lè yo pran yon maladi, doktè di maladi sa a dja pa gen sante pou ankò, yo mete yon kote pou mouri, lajan pa ka fè moun sa vin a lavi ankò. Men yon moun ki pa menm gen konesans menm, ki pa menm gen lajan menm, li kapab di, Deja doktè retire espwa tout moun men kòm map sèvi yon Bondye ki gen pouvwa nou kwè nan Bondye sa e ou ka wè moun sa priye sou maladi sa, maladi sa jwenn liberasyon. Li pi fasil pou wè yon moun ki gen mwens konesans kounye a, yon moun ki pa gen lajan kounye a, l al priye pou yon moun ki gen demon, l met demon deyò, ke yon moun ki gen lajan, yon moun ki gen anpil konesans. Se pa di m di pa chache konesans. Se pa di m di moun ki gen lajan pa gen Bondye. Men, pa kite konesans ou mennen w. Pa kite twòp lajan mennen w. Kite prezans Bondye mennen w. M te mèt gen tout konesans ki genyen, m te mèt gen tout lajan ki genyen nan mond la. M tyaske pou m pa janm pèdi prezans Bondye. M tyaske pou m pa janm pèdi lasentete Bondye vle pou m mache a. Pou m mache selon Bondye vle m mache a. Paske m vle wè wayòm syèl la. M vle santi prezans Bondye nan lavi m mwen menm. E yon moun ki konn sa prezans Bondye ye, yon moun ki goute Bondye, yon moun ki konn Bondye, pou li menm pito l pèdi tout bagay li pa pèdi prezans Bondye. Moun ki goute prezans Bondye, moun ki viv avèk Bondye, moun ki konn Bondye, moun ki konn levanjil. Pran tout sa m genyen. Bon, m pa kache di w, m gen de pitit, m pa gen madanm. Gade, olye m pèdi Bondye, m pito pèdi ak tout de pitit mwen yo, m kite tè sa a. Paske m pa vle pèdi prezans Bondye mwen menm. Apot la di, apot Pòl di, si m viv, se Kris k ap viv nan mwen. Si m sou tè a, m ap viv. Si m ap pale, tout bouje m ap bouje, ke m santi Kris la. Men depi m p ap santi Kris la, depi m pa santi prezans Bondye, m pa wè sa viv sa itil mwen sou tè sa a. Olye pou m viv san prezans Bondye, olye pou m ta pèdi prezans Bondye, olye pou m ta pèdi koneksyon ak Bondye, olye pou m ta pèdi lanmou Bondye, pito m pa kontinye viv sou tè a. Paske, moun ki konn prezans Bondye, moun ki konn pwisans Bondye, moun ki konn lanmou Bondye, moun ki konn men Bondye, moun ki viv ak Bondye, pa viv menm jan avèk tout moun. Moun k ap fè yon bon levanjil, moun ki gen zye espirityèl, pa wè menm jan avèk tout moun. Moun ki gen zye espirityèl, yo pa gen menm sans a tout moun. Moun nòmal, moun senp yo gen 5 sans. Men moun ki viv ak Bondye, moun ki gen levanjil tout bon, moun k ap fè levanjil, pa gen 5 sans. Menm lè w wè l gen 5 sans, 5 sans pa l yo devlope ke 5 sans pa w yo, e yo gen plis lòt sans toujou. Paske moun k ap viv ak Bondye a, moun k ap viv ak prezans Bondye a, moun k ap chache Bondye a, sa w wè e pa li l wè. Sa w tande se pa li l tande. Sa w santi se pa li l santi. Lè w touche se pa menm jan l touche. E odè w ap respire ki agreyab nan nen w, se pa li ki agreyab nan nen pa l. Alelouya. Gen sant ou pa ka pran li menm li pran l. Gen pafwa ou nan peche a, peche a santi. W ap benyen nan peche w, nan labou. Ou pa pran sant tèt ou. Men moun ki gen Sentespri a, moun ki nan Bondye a, li gen yon nen espirityèl, li kapab pouswiv move sant, move odè peche a nan lavi w. Lè w ap fè levanjil tout bon, lè w ap fè Bondye tout bon, ou sipoze gen nen espirityèl pou konnen lè w gen move sant nan nen Bondye. Pou konnen, alelouya, lè w dezagreyab nan nen Bondye. E moun k ap fè levanjil tout bon an, moun k ap mache ak Bondye a, li pa gen menm men, li pa gen menm touch avèk moun ki pa gen Bondye a. Paske moun ki pa gen Bondye a, alelouya, li met men tout kote, men moun ki gen Bondye a, li pa al manyen nenpòt bagay paske l konnen men l se yon men ki sakre. Men l la pou l beni, men l la pou l touche, men l la pou l geri, men l la pou l sove, l pa met men l nan nenpòt bagay. M pa konn si w la maten an. Ou pa dakò met men w nan nenpòt bagay. E sa k fè tou, dèske men w se yon men espirityèl, dèske men w se yon men Bondye l ye, ou se yon wen Bondye, w al manyen nenpòt moun ki malad, moun sa sipoze resevwa kouran. E demon nan kò moun sa sipoze ale o non de Jezi. E moun k ap fè levanjil la, moun k ap viv pou Bondye a, moun ki gen koneksyon ak Bondye a, zòrèy li pa menm jan avèk zòrèy moun senp la. Paske zòrèy moun espirityèl la tande bagay espirityèl. E moun sa pouswiv bagay espirityèl. Gen dwa gen bagay k ap mache nan sal la la, men moun senp la pa ka wè l. Men moun espirityèl la, li wè sa k ap pase a. Lè kil la ap mal mache, lè gen yon bagay ki bloke, lè adorasyon pa ka byen pase, moun espirityèl, menm lè w wè l sou de jenou l dèyè a, li santi gen yon bagay k ap mal pase. Li santi ke bagay yo bloke. Li santi ke gon manifestasyon ki pa ka fèt. Li santi ke prezans Bondye pa bouje. Men lòt moun yo ap fè efò, y ap chante, y ap kraze kò yo. Men moun espirityèl la di, fon kanpe, fon kanpe. Gon bagay, e pa chante pou n ap chante kounye a. Se pa mizik, mete nou ajenou, ann priye pito. Paske gon bagay ki bloke, m pa konn si w la maten an. Si n ap fè levanjil, fè levanjil. Levanjil c'est une puissance. Levanjil se pa bèl pawòl. Levanjil se pa fè moun wè w byen abiye. Men levanjil, alelouya, se yon pwisans. Yon pwisans ki chanje konpòtman moun. Yon pwisans ki chanje moun tout bon. Mwen menm, m p ap pale de bagay ki te pase nan tan lontan. Bagay sèlman m wè nan Labib, m pale yo. Men si Bondye te fè l, ki fè yo ekri l nan Labib, jounen jodi a m se yon sèvitè Bondye. M ap sèvi Bondye tou! M ap sèvi Bondye menm jan Moyiz te sèvi l la. M ap sèvi Bondye menm Bondye sa a. Aawon avèk Jozye, avèk Moyiz te sèvi a. M ap sèvi menm Bondye Dànyèl te sèvi a. Poukisa tout jounen m ap di men sa l te fè nan Dànyèl, men sa l te fè nan Aawon, men sa l te fè nan Moyiz, e l pa ka fè l nan lavi m tou? Se pou Bondye di m èske gen yon lòt Bondye pou m al dèyè lòt Bondye a? E sa k fè m mete m nan kondisyon menm Bondye sa a ki te itilize yo a, fò l itilize m tou. Fò m chache konnen ki sa yo te fè, ki jan yo te mache, ki jan yo te abiye, ki jan yo te pale, ki jan yo te priye, ki jan yo te fè pou yo te jwenn prezans Bondye sa a. Mwen menm pou m mete m nan menm kondisyon an tou. Fò m jwenn prezans Bondye sa a. Se apati de la, lè w kòmanse chache prezans Bondye sa tout bon, e chache prezans Bondye sa, gen anpil moun ki panse chache prezans Bondye, se monte sou lamontay, pran vye sak kaye, al jene, al pale. Non. Lè m vin konprann Bondye sa, m wè Bondye sa pa mande nou tout bagay sa yo. Sa Bondye mande, se obeyisans li mande. Se lasentete l mande. Se konnen ki, fòk konnen lalwa Bondye pou obeyi vwa Bondye. Si Bondye pa di w al fè yon bagay, w al fè l e kò w al kraze. Ou sipoze tande vwa Bondye. Ou sipoze obeyi vwa Bondye. Ou sipoze fè sa Bondye mande w pou fè a. Li difisil nan evolisyon tan yo pou jwenn moun ki tande vwa Bondye pou y ap mache selon jan Bondye mande a. Paske menm nan tan lontan, ou wè si w ap li depi nan Samyèl, ou pase nan 1 wa, 2 wa, w ap li nan Kwonik, w ap wè lavi wa yo. Ou wè lavi wa yo, ou wè pakèt wa ki pase. Youn pa t sanse fè volonte Bondye. Youn pa t sanse fè volonte Bondye. Chak sa ki pase sou twòn nan, yo fè mal devan Bondye. Chak sa ki pase sou twòn nan, yo fè mal devan Bondye. Si nan tan lontan yo te konsa, youn pa t fè sa Bondye di, kounye a, èske n ka kwè nan lòm? Kounye a la, ou pa ka kwè nan lòm paske lòm, lòm. E wa sa yo se yo ki ta sipoze moutre moun, paske yo nan sinagòg la, yo nan palè a, yo nan kay Bondye a. Se Bondye y ap administre. Yo ta sipoze montre lòt moun kijan pou yo jwenn Bondye, poutan se yo menm ki fè pi mal. Ki fè jounen jodi a, se menm lòm sa yo k ap dirije legliz yo. Ki pral fè yo mache konfòm avèk mond sa. Yo mache konfòm ak mond sa. E sa k pi rèd la, se yo k ap mennen w. Se yo k ap mennen w. Se yo k ap ba w verite a. Lè w panse w nan verite a, ou pa nan verite a. Mwen menm, m toujou di sa, tout kote m pase, e pa jodi a. Depi lè m t Ayiti jiskaske m pase Sendomeng pou jiskaske m rive Chili. Yon moun pa bay sa w pa gen. Yon moun ou pa ka bay sa w pa gen, ou pa genyen. E jou m pa gen pou m bay ankò, m prefere chita. Jou m pa ka preche ankò, m chita yon kote. Olye pou m al preche bagay pou m fè moun santi yo byen avèk mwen, epi tou pou Bondye rejte m. Paske mwen menm, m se youn Bondye fè gras. M se youn Bondye fè gras. Nan tan sa, m se youn Bondye fè gras. M sot di w talè a, moun pa janm vante tèt ou pou w di w sa w pa ye. Men mwen menm, jodi a, m se youn Bondye fè gras. Paske m tande vwa Bondye. E Bondye itilize m. Bondye fè de gran bagay avèk mwen. E de sa m wè Bondye fè, lè m konpare lavi m avèk lavi yon seri de moun ki te konn mache avèk Bondye, m di, kisa m ye? Kisa m ye devan Bondye? Pafwa m rete m ap kriye avèk larim devan Bondye. De ran dlo nan je m, pafwa m konn ap priye. Mwen ajite pase se m ap kriye. Pou sa, pou jan m wè Bondye ap itilize m, pou jan m wè sa Bondye fè nan lavi m. M di, poukisa Bondye renmen m? Kijan fè nan tan difisil sa a, pou Bondye kapab fè m konnen ke l avè m nan tan difisil sa a? Kote moun difisil pou w santi prezans Bondye. Ebyen, poutèt sa m di w, ou menm ki la a jodi, jounen jodi a, si w ap fè levanjil, fè yon bon levanjil. Si w ap fè levanjil, fè yon bon levanjil. Paske menm Bondye yè a, se li menm ki la jodi a. E tout moun ki chache menm Bondye sa a, menm sa l te konn fè yè a, l ap fè l nan lavi w jodi a tou. Gen levanjil y ap ba nou jounen jodi a. Si w pran, w al fè yon rega dèyè, w al chache Jezi Kris, w al chache apot yo, apot Pyè, apot Pòl. Ou pran nèg sa yo, ou vin mete yo nan tan sa a. Ou pran moun sa yo, ou vin mete yo nan tan jounen jodi sa a. Pou yo vin preche levanjil. E pa touye y ap touye ankò. M pa konn sa y ap fè avèk mesye sa ankò, si yo ta vin preche, si w ta pran moun sa yo vin mete yo nan tan sa a, ou ta pran Senyè Jezikri, ou ta pran apot yo vin preche levanjil nan tan sa n ap viv la. M pa konn sa yo ta fè avè yo ankò. Nan tan modèn sa n ap viv la. Men nan tan modèn sa tou, pawòl Bondye pa janm chanje. Se nou menm lòm ki chanje nan tan modèn nan, men pawòl Bondye rete jan l ye a. Menm pawòl apot yo, menm pawòl Jezi a, li pa gen afè levanjil de tan. Se menm levanjil la k ap mennen nou nan syèl. E sa k fè w wè nèg yo, Y ap chache yon jan tradui Labib, tradui Labib, tradui Labib, tradui l, tradui l, tradui l. Chak ane, y al revize ankò pou yo wè, chanje bagay, pou yo wè si yo ka gen de pawòl k ap bat yo, pou yo wè si yo ka chanje Bib la. Sa fè gen tan de vèsyon biblik, gen tèlman vèsyon biblik. Lè w rive yon kote, ou wè pawòl la dan yon sans, men lè w analize pawòl nèf la avèk ansyen pawòl la, ou wè li pa vle di menm bagay menm. E lè w chanje l de lang menm, pi rèd toujou. E sitou pou lang kreyòl, Labib nou an kreyòl, se yon dezas nèt, katastwòf nèt. Gen de bagay. Si w pa ale nan rasin bagay yo pou konnen yo, w ale se sèl nan bib kreyòl lè w li l ou pa gen dwa fouti konprann sa li. E si w pa konprann sa yo vle di tou nan rasin. E sa k fè l ta pi bon toujou si w kapab li plizyè liv, plizyè bib an plizyè lang diferan, epi sa k ansyen yo, ansyèn pawòl yo, pou w kapab konnen kisa yo te di. On ti egzanp, pa egzanp, on moun k al li Sòm 23, pa egzanp, sòm ki pi fasil, tout moun konnen de tèt. Si w al li Sòm 23, kote ki di konsa, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Tu oins d'huile ma tête. Kounye a, w al nan kreyòl la, w al chache, w ap jwenn li. Tu oins d'huile ma tête, sa pa egziste. Tu oins d'huile ma tête. E oins d'huile ma tête la vle di yon pakèt bagay nan espirityalite. Paske, kisa sa vle di wen tèt mwen avèk lwil? Wen tèt mwen avèk lwil, sa vle di ke lè w pran ti mouton an, lè mouch ap antre nan zòrèy li, mouch ap antre nan tou nen l, y ap pike l, y ap tiye ti mouton an. Bèje a pran mouton an, li mete l devan l, epi tou l vide lwil sou tèt li. Li wen ti mouton avèk lwil, kounye a mouch yo pa ka antre nan nen l. Kounye a la, nan espirityalite, sa vle di, lè demon yo vini pou yo antre nan tèt ou, pou yo konfonn ou, pou yo touye w, demon espirityèl yo. Yo la y ap viwonnen w nan travay, nan lekòl, nan tout bagay, timoun yo. E sa k fè fò w wen timoun yo, toujou mennen yo bay pastè. Di pastè, priye pou pitit la, pou pastè vide lwil sou tèt li, pou l wen l. Pou jan de demon sa yo k nan, demon sa yo k nan lekòl yo, pou pa antre manje tèt timoun nan. L ap manje kràn li, l ap antre nan tounen tout bagay. L ap defèt li pou ou. Men, e sa sa vle di? Wen tèt mwen avèk lwil, pou demon yo pa manje kràn mwen. Men l pa egziste nan kreyòl la. Nou gen pawòl, men pa gen tan. Gen levanjil, men pa gen tan. E levanjil sa a n ap preche w la, tout sa m te pote, m kite yo. Nou jwenn pwoblèm pou li. E a chak fwa nou jwenn pwoblèm pou levanjil la, nou di n ap preche l pi rèd. E touye sèlman pou yo touye nou, pou n sispann preche l. E ou menm ki la a, pa vin la pou vini. Paske si w vin la pou vini, w ap pèd yon tan. Men si w vin la, vin pou chache yon bagay tout bon. Amèn. Si w vini la, vini pou chache yon bagay tout bon. Si w vini la, konn poukisa w vini. Vini pou kapab jwenn prezans Bondye. Vini pou fè yon sèl avèk Bondye. Vini pou chache yon kominyon ak Bondye. Vini pou jwenn prezans Bondye. M sot di w sa, si w vle, ale avèk pawòl sa m sot di w la. Mwen genyen yon deviz. Si w vle pran l pou ou, e l ap chanje lavi w de jodi a pou tout letènite. Deviz mwen pa lòt ke mache nan lasentete ak Bondye. E al chache konn kisa vle di lasentete. Lasentete vle di mizapa, yon bagay ki apa sèlman pou Bondye. Li pa pou okenn lòt bagay ankò, sèlman pou l fè Bondye plezi. Lasentete, yon bagay ki apa. Tankou pyano sa a, lè nou pral achte pyano sa a, tout pastè a di, ann reyini kòb, ann al achte yon pyano pou legliz la. E lè nou fin achte pyano sa a, yo vin avè l, yo wenn, yo vide lwil sou li, yo priye, paske e konsa m konn wè yo konn sanntifye bagay Bondye yo. Tout sa yo pote pou Bondye, yon gita, yon bagay, depi e pou Bondye achte, yo vin nan legliz avè l, yo wè dyak yo antoure l, yo met men sou li, epitou yo wenn l avèk lwil. Sa vle di ke si yon vòlè ta vin leswa l vòlè bagay sa, l ap gen pou l pote l tounen, swa vòlè ap mouri. Paske se pou Bondye li ye, paske se yon bagay ki apa pou Bondye. E lè bagay la ou fin wenn pou Bondye, l apa pou Bondye, ou pa ka pran l nan legliz la pou al nan nenpòt bal, pou al nan nenpòt kote avè l, pou al nan sinema, pou al nan tout bagay. Mikwo sa se pou Bondye m achte l, mikwo sa pa ka nan men atis yo ap chante deyò a, m pa konn si w la non. Se menm jan mwen menm, si m se yon wen pou Bondye, Bondye wen m, m ap sèvi Bondye, m pa ka anndan legliz la, mwen nan disko, mwen pa ka anndan legliz la, mwen nan tout bagay, mwen nan bal, mwen nan tout fèt monden, m ap met tout vye rad sou mwen, m ap mete tout vye bagay sou mwen, mond la kreye, paske Bondye di m konsa, pa renmen lemond, ni bagay ki nan lemond la, m pa konn si w la non. M se yon wen pou Bondye. Deviz mwen pa lòt bagay ke mache nan lasentete ak Bondye. Pran deviz sa a pou ou maten an. Mache nan lasentete ak Bondye. E poutèt sa yo pral gen pwoblèm avè m. Paske, lè m wè yon moun di l se kretyen, li p ap mache nan lasentete, mwen menm ki gen lasentete, mwen menm ki gen Sentespri a, moun sa pa ka fè yon sèl avè m, m santi m molesta, m santi ke kò m pa ka kwoche avèk moun sa. M wè moun sa avè m nou pa fè yon sèl, m pa konn si w la non, paske mwen menm mwen apa pou Bondye, ou di w apa pou Bondye tou, ou di w se yon sèvant Bondye, men m santi w pa gen yon akò avè m. M santi pawòl mwen molesta w, m santi mache m molesta w, m santi tout sa m fè li kont ou. Nou pa nan menm mach. Imajine w, m ap preche levanjil sa a, epi tou, pastè pa egzanp la, m renmen pastè. Pastè ta di konsa, se kwa Sentò p ap vin nan legliz mwen ankò, vin preche levanjil sa a. M deja konn kiyès ki papa w, pa vre? Si levanjil sa m ap preche pou moun vin jwenn Bondye, pou w gen lasentete, pou w vin sèvi Bondye, ou vin kanpe devan m, ou di m konsa, se kwa se ta, ou p ap tounen la ankò. Sa vle di ke mwen menm avè w nou pa gen menm pa. Nou pa gen menm papa. Paske mwen menm, m ap pale moun bagay wayòm papa m, bagay wayòm selès, bagay wayòm Bondye. Ou menm de kisa w ap pale? W ap pale bagay de wayòm latè. Nou pa ka gen menm papa. Epi m di w m gon konviksyon. Konviksyon m pran n pou ou. M fin ba w deviz mwen, kounye a m ba w konviksyon m. Konviksyon m pa lòt bagay ke rete nan yon lyen de koneksyon ak Bondye. Rete nan yon lyen de koneksyon ak Bondye. Ou konnen lè ou gon yon lyen de koneksyon, se menm jan avèk telefòn nan avèk entènèt ki ladan l lan. Lè telefòn nan se sou wifi li konekte, Imedyatman ou kòmanse kite lakay ou pran machin, kou kòmanse kite lakay li dekonekte. Kounye a ou pral bezwen pale a pitit ou, ou pap ka wè l, ou pap ka tande l. Ou pral bezwen mande, a manmi m bliye kle a lakay la wi, ou pa gen koneksyon, ou pa ka wè anyen. Paske ou dekonekte. Men pou w kapab toujou gen siyal, fò w kapab rete tou pre. Alò, mwen, yon moun k ap sèvi Bondye, yon moun ki toujou bezwen tande lavwa de Dye, yon moun ki bezwen toujou santi Bondye, fò w kapab toujou rete nan yon lyen de koneksyon ak Bon. Paske depi w dekonekte ak Bondye, ou pa ka tande Bondye ankò. E li fasil pou w dekonekte ak Bondye. Ou bay manti, ou dekonekte ak Bondye. Ou twonpe moun, ou dekonekte ak Bondye. Ou nan fònikasyon, ou dekonekte ak Bondye. Ou nan adiltè, ou dekonekte ak Bondye. Ou pran bagay mond la met sou ou, w ap mache selon mond la, ou dekonekte ak Bondye. Si w vle sove, si w vle ret an koneksyon ak Bondye, Alelouya se pou mache nan la sentete 2 bagay sa yo la sentete koneksyon Bondye beni w. Yon bon kretyen mwen ta renmen ye andedan kèm. Avan w ale di sa non. Yon bon kretyen mwen ta renmen ye andedan kèm. Di sa ankò, yon bon kretyen. Yon bon kretyen mwen ta renmen ye andedan kèm. Andedan kèm, andedan kèm, andedan kèm, andedan kèm, yon bon kretyen mwen ta renmen ye andedan kèm, yon bon kretyen mwen ta renmen ye andedan kèm. Amen. Mèsi. Mete debou silvouplè. Kote ke nou pral retounen lakay nou e nou di Bondye mèsi pou fason ke li te itilize sèvitè l, li te ba l pawòl ki vrèman edifye kè nou. E nou di Bondye mèsi pou sa e Bondye ap jete sou li benediksyon l an abondans. Fèmen zye w. Senyè, nou di ou mèsi pou pwovizyon sa ke ou te fè pou nou. E nou santi, Senyè, ou renmen nou anpil, paske ou te pale avèk sèvitè ou. E li konnen, Senyè, ki nouriti ke pèp ou bezwen, Senyè. Nou di w mèsi pou chak sèvitè e sèvant ki te fè deplasman, ki te la maten an. Sila yo, Senyè, ki vizite nou pou la premyè fwa. Nou remèt yo nan men w avèk tout fanmi yo. Nou di w mèsi, Senyè, pou chak sèvitè ki la, ki pral reprann aktivite yo pandan semèn sa. Ou konnen yo, ou konn fanmi yo, ou konnen, Senyè, nesesite ke yo genyen. Ou konn pwojè yo, ou konn plan yo, Senyè. Nou leve yo ba ou, Pè. Nou leve mizisyen nou yo, teknisyen nou yo, ekip chant lan, salmis nou yo, dirijan nou yo, dyak nou yo, pastè nou yo, chak timoun, chak òm, chak dam, chak jèn ki la, Senyè. Nou remèt yo ba ou, Senyè. Sèvant ou, Senyè, sè Falius, ki pa pòte li byen, Senyè. Nou remèt li ba ou, Senyè. N ap tann ou, Senyè, kote ke ou kapab retabli sante sèvant ou, Senyè. Nou leve chak moun ki la, Senyè, malgre tanperati a konplètman chanje. Gen yon epidemi deyò a, Senyè. N ap mande w kote ke ou kapab kache, Senyè, chak moun anba zèl ou, timoun yo, Senyè, ou kapab pwoteje yo, kache yo e sere yo anba zèl ou, Pè. Nou remèt tout semèn nan nan men w. Chak moun ki la, yo gen yon plan, yo gen yon pwojè, yo gen yon bezwen. Yo tout yo nan men w, Pè. Sila yo, Senyè, ki ap swiv nou atravè paj Facebook la, Senyè, n ap mande w, Senyè, ou kapab ale vizite yo la kote yo ye, Pè. Nou remèt tout semèn nan nan men w e n ap mande w, Senyè, ou kapab pèmèt ke madi, si Dye ve, nou kapab retounen isit la.